TikTok fèmen, sa se aktyalite moman. Yon bagay ki pote kè sote pou anpil moun paske TikTok te vrèman itil yo. Men, gen yon solisyon. Tande, TikTok se yon platfòm ki te enpòtan e trè itil yon pakèt moun. Kit se moun ki te ap kreye kontni, sa nou rele kreyatè yo, oubyen moun ki t ap konsome kontni sa yo. Fanatik, bòs, sponsò, tout moun sa yo, yo te benefisye de TikTok la. Swa yo jwenn plezi nan sa kreyatè yo ap bay, gen anpil moun lè yo soti travay, yo pa pase tan yo lòt kote ke nan TikTok yo jiskaske yo dòmi. Ok, se te yon espas pou moun divèti yo, kominike, pataje, pran plezi, yon pakèt bagay. Gen lòt moun tou ki te itilize platfòm sa pou yo te fè lajan ki pou te ede ekonomi yo grandi. Wi! Ebyen, lè ke TikTok li menm li bani Etazini avèk plis ke 170 milyon moun ki t ap itilize sou Etazini, la ou kapab konprann konbyen moun ki deranje, konbyen moun k ap soufri. Swa, jan m di l, moun ki t ap kreye, moun ki t ap enjoy moman sa yo, sa k ap pase yo, tou sa. Ok. Bon, pa mande m poukisa m met linèt nwa, m panse sa, pa gen moun k ap poze m kesyon sa. M si sou sa. Ok. Genyen solisyon pou sa. E se si solisyon an se.